Bonjou ak bonswa tout moun, kèlkeswa lè n ap gade videyo sa. Byenvni sou chèn Tacha. Mwen se Ariel, psikològ, e se yon gwo plezi pou mwen jwenn nou jodi a. Mèsi anpil pou sipò nou toujou bay chèn nan, epi yon gwo byenvni pou tout nouvo abòne yo. Jodi a, nou pral pale sou yon sijè ki trè enpòtan e ki konsène anpil moun, toksisite nan relasyon ak manipilasyon sikolojik. Pafwa nou antre nan yon relasyon avèk anpil lanmou, anpil espwa ak anpil rèv, men gen relasyon ki pa pote lapè, respè ak sipò. Okontrè, yo pote soufrans, laperèz, konfizyon ak tristès. Nan kèk ka, moun nan ka menm pa rann li kont li ap viv nan yon relasyon toksik. Nan videyo sa, nou pral konprann kisa yon relasyon toksik ye, ki teknik manipilasyon psikolojik kèk moun itilize, ki konsekans sa ka genyen sou sante mantal nou, epi kijan nou kapab pwoteje tèt nou. Rete avèk mwen jiska lafen videyo a, paske mwen pral pataje kèk konsèy ki ka ede nou bati relasyon ki pi an sante. Kisa yon relasyon toksik ye? Yon relasyon toksik se yon relasyon kote youn oswa tou de moun yo ap viv nan yon anviwònman ki pa favorab pou byennèt emosyonèl yo. Sa pa vle di relasyon an pa gen bon moman. Souvan gen moman kè kontan, men gen plis soufrans pase lajwa. Nan relasyon toksik, nou ka jwenn mank respè, kontwòl twòp, kritik konstan, jalouzi egzajere, manti repete, menas emosyonèl, manipilasyon psikolojik. Yon relasyon ki an sante dwe baze sou respè, konfyans, kominikasyon ak sipò mityèl. Kisa manipilasyon psikolojik ye? Manipilasyon psikolojik se lè yon moun itilize pawòl, emosyon, oswa konpòtman pou kontwole yon lòt moun san li pa rann li kont. Objektif manipilatè a se souvan jwenn pouvwa oswa avantaj sou lòt moun. Manipilasyon an pa toujou fasil pou idantifye paske li fèt piti piti. Moun ki viktim nan ka fini pa doute de tèt li, pèdi konfyans li, epi santi li depann totalman de manipilatè a. Kèk fòm manipilasyon psikolojik. 1, Gaslighting, sa rive lè yon moun fè lòt la doute de sa li wè, sa li tande, oswa sa li santi. Pa egzanp, ou di yon bagay ki te pase, epi moun nan reponn, "Sa pa t janm rive." Ou a imajine bagay yo, ou twò sansib. Aprè yon lontan, viktim nan ka kòmanse doute de pwòp memwa li ak jijman li. 2, Koupabilizasyon. Manipilatè a fè lòt moun santi li koupab pou tout bagay. Li ka di, "Si ou te renmen mwen vre, ou t ap fè sa. Se fòt ou si mwen fache. Ou fè mwen soufri." Objektif la se fè moun nan santi li responsab pou tout pwoblèm yo. 3, Izolasyon. Manipilatè a eseye separe viktim nan ak fanmi li, zanmi li, oswa lòt moun ki ka sipòte li. Li ka di, "Zanmi ou yo pa bon pou ou, fanmi ou pa renmen mwen. Ou pa bezwen okenn lòt moun." Ti kras pa ti kras, viktim nan ka jwenn tèt li poukont li. 4, Kontwòl twòp. Manipilatè a vle konnen tout bagay. Ki kote ou ye? Ak kiyès ou pale? Kisa ou fè? Kijan ou depanse lajan ou? Souvan, li prezante sa tankou lanmou, men an reyalite, se yon fòm kontwòl. Ki konsekans toksisite nan relasyon? Yon relasyon toksik kapab afekte lavi yon moun anpil. Li ka lakoz strès ak ansyete. Moun nan toujou sou tansyon paske li pa konnen ki reyaksyon li pral jwenn. Depresyon. Li ka santi tristès, dekourajman ak pèt enterè nan bagay li te renmen fè. Pèt konfyans nan tèt li. Lè yon moun toujou ap resevwa kritik, li ka kòmanse kwè li pa gen valè. Menm lè moun nan antoure ak lòt moun, li ka santi li poukont li emosyonèlman. Pwoblèm fizik, strès kontinyèlman ka mennen nan maltèt, fatig, pwoblèm dòmi, doulè nan kò. Ki siy ki ka montre ou nan yon relasyon toksik? Poze tèt ou kesyon sa yo. Èske mwen santi mwen respekte? Èske mwen ka eksprime opinyon mwen san pè? Èske mwen toujou santi mwen koupab? Èske mwen santi mwen kontwole? Èske mwen pè reyaksyon patnè mwen? Èske relasyon sa a fè mwen santi mwen pi byen oswa pi mal? Si anpil nan kesyon sa yo gen repons negatif, sa ka yon siy ki montre relasyon an pa an sante. Kijan pou w pwoteje tèt ou? Aprann mete limit. Ou gen dwa di non. Ou gen dwa pwoteje tan ou, emosyon ou ak diyite ou. 2, Kenbe bon jan relasyon ak moun ki sipòte ou. Pa kite okenn moun izole ou. Kontinye pale ak fanmi ou ak zanmi ou. 3, Fè konfyans santiman ou. Si yon bagay pa fè ou santi ou alèz, pa inyore santiman sa. Souvan, emosyon nou yo ap voye yon mesaj enpòtan. 4, Chèche èd lè sa nesesè. Pafwa sitiyasyon ka difisil pou jere poukont ou. Pale ak yon psikològ oswa yon pwofesyonèl kapab ede w konprann sa w ap viv la epi jwenn sipò. An konklizyon, toksisite nan relasyon ak manipilasyon psikolojik se yon reyalite ki afekte anpil moun. Pa gen okenn relasyon ki pafè, men yon relasyon ki an sante dwe pote respè, sekirite, konfyans ak sipò. Sonje byen, renmen pa dwe fè ou pèdi valè ou, diyite oswa lapè lespri ou. Ou merite yon relasyon kote yo respekte ou, kote yo koute ou, epi kote ou kapab grandi kòm moun. Mèsi anpil paske nou te rete avèk mwen jiska lafen videyo a. Si videyo sa itil pou nou, pa bliye like, pataje, epi abòne ak chèn Tacha. Ekri nan kòmantè yo, mwen merite yon relasyon ki an sante. Mwen se Ariel, psikològ, e m ap di nou orevwa pou jodi a. Pran swen tèt nou, epi n a wè nan yon pwochèn videyo. Mèsi.